Se sûr ke Mechans-T, donk maten ap fè anons sa, donk sòti ofisyèl nouvèl mizik li. E Mechans-T, kòman w ye? Jonathan Désir, kòman w ye? Byenveni nan emisyon Maten Deba. Anfòm? Alo, Jonathan? Alo, m anfòm, m anfòm wi la. Mechans-T, w anfòm? M anfòm wi. Ok. Mizik ou pral mete deyò a, kilè l ap sòti? Li sipoze sòti pli ta, but m pa vrèman ka bay lè a egzak, men pli ta l ap sòti ak tout videyo. Ok, avèk tout videyo a. Ki tit mizik la, Mechans-T? Ki tit mizik la? De pèsonaj. Kisa w di nan tèks la? Sa tèks la di? Bon, m panse si m kite sipriz la pou moun yo, pou moun yo al dekouvri l, m panse l ap mye. Men m panse se yon bèl tèks. Ou konnen, m pa vin ka twò fè otopwoklamasyon, m t ap kite pou moun yo dekouvri pito. Trè byen. Men mwen pèsonèlman, m panse se yon bon bagay. Èske l pale de istwa e de evènman ke w sot viv yo la? Èske l pale de peyi a? Fò m vrèman di w ke se sa k sot pase a ki fè m fè mizik la. Oh, trè byen. Lè di ke ou pale de sa k sot pase a, jisteman. Donk, vè ki lè moun yo kapab gen chans pou yo jwenn mizik sa a sou rezo sosyo yo? Èske se yon bagay w ap mete sou rezo sosyo yo, ke moun ap jwenn li? Wi, wi, tout kote nèt. M panse videyo ap disponib sou chanèl YouTube mwen, epi mizik la, moun ap lage l sou iTunes, sou iTunes moun ap ka achte l a 0 dola 99, men yo ap ka tande l free. Men pou yo telechaje l, y ap peye 0 dola 99, epi YouTube la, y ap ka gade l free tou. Y ap ka gade l free, e y ap ka telechaje videyo a free tou sou YouTube. Ok. Mentnan, ann ale sou beat la menm. Kiyès ki vin avèk beat sa? Kiyès ki fè beat mizik la? E se pwodisè ofisyèl mwen ki se Souf Beat. Se misye ki toujou travay avè m, so se li ki fè beat la. Ok, ou pa gen lòt atis envite sou mizik sa? Bon, mwen, mizik la, li gon ti R&B ladan l tou piti, ki se yon patnè ki rele M tou ki jis fè flè, ki fè ad-lib, fè ba mizik la. But aprè sa, se mizik pa m, se mizik solo, se yon mizik solo. Ok, konbyen tan sa pran pou w monte mizik sa? Li pa t vrèman pran m tan non. Li te ban mwen, ann di beat la te fèt nan yon jou, m te met vwa nan yon jou, epi nou mikse men nou pa t pran kòmsi jou yo kòmsi yon jou apre lòt, se yon jou epi n kite yon semèn pase, yon lòt jou ankò nou fè miksaj eksetera. Èske gon slogan ke moun yo kapab kenbe nan mizik la ki pral soti an? Wi. Gon slogan? Wi. E ki slogan? Menm solisyon peyi a se yon pwoblèm. Menm solisyon peyi a se yon pwoblèm. Sa bon. E di, non, sa move, sa move, sa move. Konpliman, konpliman, Mechans-T. Konpliman. Non, non, sa byen chita. Sa mòde. Sa mòde. Ok, menm solisyon peyi a se yon pwoblèm. Non, monchè, ekoute, Didi gentan mete l sou stati l la, ok? Donk, menm solisyon peyi a se yon pwoblèm. Sa trè bon, sa trè bon, sa trè bon. Monchè, byen panse, ebyen. Bon, men ide mizik la tou, bon, m pa pral, jan m te di talè, m ap kite moun al dekouvri l, men nou pati kòmsi se, ou konnen vrè non se Jonathan, se Jonathan. Ann fon ti pale, ann fon ti pale, Jonathan. Kòmsi k ap, se Jonathan k ap pale a Mechans-T, epi Mechans-T ap di Jonathan se pa fòt li, si l pran wout sa, se paske li pa jwenn yon pi bon egzanp li menm. Tankou, ann pran egzanp, bon, m pa pral pale ni Dexter, ni Trapper mal, paske gen anpil mwen renmen, egzanp T-Shit, eksetera, se yon gwoup trap mwen renmen anpil. Men ann imajine ke anpil nèg ap fè bagay makak epi ou wè se yo menm y ap pouse sou tout rezo sosyo yo. Donk, e moun ki gen talan, kisa w di yo fè? Èske ou pa di yo, paske tout moun anvi parèt, sa vle di lè yo anvi parèt, yo pral oblije kite talan dèyè pou yo antre nan fè menm bagay moun fè an tou. Donk se pou moutre w ke kòmsi Ayiti pa gen pyès egzanp, pa gen pyès ankourajman nan anyen. Ou oblije ap fè showbiz, ou oblije ap desann pantalon pou yo wè w, pou yo toujou afiche w nan pwogram. Donk se sa yo ofri m ki fè se sa m ka bay. Ou konprann? Se sa m te bay. Ou konprann sa m di w? Donk, anfèt, sa fè ke ou pale de de pèsonaj. Donk, jan m di l la, mwen aprann de sa k pase a. Mwen aprann de erè a. Se yon gwo e grav erè ke m te fè, ke mwen konsyan de li e m aprann de li tou. M jije tèt mwen. M pa di ke m pa vle moun jije m, men kite m jije tèt mwen anvan. M jije tèt mwen anvan, epi m deside pou m pa, m pran desizyon pou m fè bon mizik kounya. Mizik ki gen, kòmsi mizik trè, trè, trè edikatif, trè sosyal, men tou, si yo pa ankouraje bon mizik sa m pral fè yo, yo pa pouse yo menm jan m te konn fè vye mizik yo te toujou ap pouse yo, m garanti yo ke menm lè se pa mwen menm, ap gen erè pi grav k ap fèt pi devan, e se pa sèl pantalon k ap desann. Ou konprann? Trè byen. Ok. Donk, de pèsonaj. Donk, se Mechans-T k ap pale avèk Jonathan, ki se vrè non pa w. Donk, Mechans-T se non atis ou. Donk, Jonathan se non ke w genyen sou ak de nesans ou. Wi. Ok. Monchè, mèsi anpil e konpliman. Donk, m espere ke tout fanatik ou yo gentan ap tann mizik sa a. Donk, menm solisyon peyi a se yon pwoblèm. Wi, menm solisyon peyi a se yon pwoblèm. Se yon bagay ki klè. Trè byen, mèsi. Ok, demen nou pale avèk avoka w, ou pral nan tribinal, ou pa gen pwoblèm, ou tèt frèt. M tèt frèt, m ap jere tout bagay, epi m panse m sipoze vin nan emisyon nan tou, so n ap pale aprè pou bon mwen lè emisyon. M ap tann ou, kenbe la, m ap tann ou. Kenbe la. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mèsi, m salye tout moun. Dakò, anfòm, anfòm. Bon, vwala, donk nouvèl mizik Mechans-T a, l ap sòti pita. Donk sa se anons ofisyèl ke l fè maten an. Donk nan emisyon Maten Deba, e slogan mizik la se menm solisyon peyi a s on pwoblèm. Sa m kwè ke li byen panse, Esaïe, se byen panse. Menm solisyon peyi.